Papa mwen te gen biznis sou fwontyè dominikèn. Mwen gen sè mwen ki se responsab lopital Dajabón. Entonse, majorite moun k ap viv nan pati bò sa yo, yo viv avèk Ayisyen. Ou konnen konbyen goud peso ki pèdi, de millones de pesos que está perdiendo diario entre Haití y Dominicana? Pero Luis Abinader, nuestro presidente, li pa konnen doulè Ayisyen. Li se yon milyonaryo. Li se yon rich. Li fèt nan yon rich, li fèt nan yon moun ki milyonè. Li pa konn doulè mwen menm ki fèt nan yon andeyò. Se sa k fè ke jodi a nenpòt ti bagay, li fèmen fwontyè, men li pa konnen konbyen Ayisyen Dominikana ki dwe labank Dominikana. Konbyen Dominiken jodi a ki ap pa dòmi paske bagay yo achte a lajan a gate nan men yo. Paske se Ayisyen ki pote lajan ale. Odi cho, Odi cho. Sa yo pèdi nan fwontyè Dajabón, ou panse Dominiken, reprezantan dominiken ap remèt yo lajan sa? Non! Significa que presidente dominicana, mi presidente dominicana, cambia tu pensamiento, porque no podemos tener, o sea, problema de trastorno psicológico mental. Sabe que tenemos a muchas veces problemas corazón, que se cardía en griego. Cardía es corazón y la mente. Cuando cambiamos la mente, también el corazón se puede cambiar. Mi presidente, yo amo a mi presidente. Usted puede ganar el poder otra vez. Ou ka genyen pouvwa ankò, men ou ka pèdi li akoz mank de matirite. Paske gen anpil moun ki malere, yo p ap vote ou ankò, paske ou pa wè malere k ap viv sou fwontyè yo, men ou wè moun ki gran nèg k ap di ou fèmen fwontyè, ou fèmen fwontyè. Mwen swete ke mi presidente ou gen yon lòt konseye, paske konseye yo manke ba ou konsèy. Del tiempo Balaguer, kontinye gade istwa, se sèl ou menm ki fèmen fwontyè chak jou. Mwen swete ke mi prezidan Repiblik Dominiken cambia tu mentalidad. Lo amamos, lo queremos. Yo creo que si usted cambia un poquito su mentalidad, un poquito su mentalidad, usted va a ser el mejor presidente de la República Dominicana. Y usted va a seguir siendo el mejor presidente en el país. Dios le bendiga.